Malere ap pase, ap pase yon kote men, vin ap anmède gran nèg la men. E se sa sa fè? Nou pa ka ban m yon ti bagay m bwè tou? Yo, deplase tande men. Gen men. Yo men, poukisa w fè sa? Deplase men. Se pou tan mèt monchè. Se vin gate jounen m wi men. M nève men, m nève papa. Nève m anpil wi men. Se vin gate san gran nèg nan. Ah, gen men. Ah. Sa yon move kè papa. Bon poukisa nèg yo pouse m la menm? La nèg yo te chita wi anko. La ka gen kèk 5 goud ki tonbe atè a. A e paske yo gran nèg la, mwen m se malere. Sa vle di yo pa ka ban m bwè. Epi gade son djòlòm yo pran non. Djòlòm pa santi, menm si m pa manje. Nèg yo pouse m menn. Oh! Gadon si nèg yo, nèg yo kite atè a. Ah, m pran sa. M pran sa, sa. Lè m nan lari a, m ka mete l sou do m la, yo panse se yon bon moun m ye, men sa menm lè m pral. Mesye, bay sa m bay la. Damn! Gade valiz nèg yo kite. Sa yo gen nan valiz sa? Yon valiz nèg yo kite la. Lè m rive lakay m, m a gade m wè sa gen ladan. Shit mesye! Sa k ap pase m konsa? Ah depi yote fwa lè m fin imilye patnè a menn, m vrèman pa santi m nan sans mwen menm, m vrèman pa ka konprann mwen menm. Nan ka sa, kisa m sipoze fè? Paske m pa santi m alèz menm. Depi lè mwen menm avèk zanmi m lan nou fin imilye patnè a, depi lè sa m pa santi m anpè. Mwen jis ap panse avèk patnè a. Mesye oh. Bon. Kounya la kisa m pral fè menm? Paske si m pa wè patnè a, fòk mwen ta chèche wè patnè a pou m pale avè l. Paske san m pa pale avè l pou m mande l eskiz, m p ap santi m alèz. Oh, sa k ap fèt? Oh, patnè pa m ap byen men. Pa gen kontwòl moun non, pa. Ah, monchè, men, nou konnen nèg la n poze, papa. Fè sa pi wè, pa. Ah, ki bon sa? Ak pase m, ou lage m nèt, men nou pa janm ban m baz menm. Ah, nèg isi pa gen tan, men. Ah, monchè, w ap kale kò men w ap fè lajan. Ki bò sa, men? Pa nan fè kòb non, men. Mesye, oh, men sa k pase menm? Nèg atè a konnen nèg isi pa gen tan, men nan aktivite, men n ap monte desann, men. Ah, depi lè m pa wè w la, frè m, m panse sa, wi, frè m. Mwen e swag ou sèlman w ap kale kò w nan bouk la. M pa ka lage kò a non. E sa l ye, frè m. Ah, sa te byen pa di. Ah, m konnen. Nèg la n poze, n ap swiv. So, pou m byen di w, frè m. Sa k pase? Ah, yo, sa w konnen k pase menm? Ou konnen lotrejou, mwen menm avèk zanmi m lan, ou konn kiyès wi? Konnen, m konnen, konnen m gen yon tan m pa vi Lòt patnè jòn nan monchè, patnè k toujou avè m nan. Ah, kounye a m wè kiyès ou. Pandan n ap pase men, epi nou gade nou yon patnè k chita bò lari a menm. Pandan n ap pase, misye rele nou. Pandan se wè l chita, kòman ou wè l? Yow! Pou m di w vrèman, se yon patnè lari frè m. Yon nèg lari baz. Pandan n ap pase. Gen plizyè nèg lari tou menn. Ah, depi m di w sa monchè, mande nèg la ap mande. So n ap pase konsa, epi misye rele nou. Lè n al jwenn misye, yow misye tonbe manyen nou menn l ap mande bagay sa yo epi m tonbe ap reyaji mal avèk misye menn, so li mande lajan, mwen jis pa vle ba li menn lòt patnè a t ap ba li men m reyaji mal avèk lòt patnè a pou l pa ba li malgre sa li di l p ap ba li pou mwen l ap jis ba li pou tèt li epi li fè misye kado yon ti monnen menn. Yow, ou konnen depi lè sa fin pase a menn, sa pa rete m byen menn, m jis ap panse avèk misye menn. Yow, defwa menn, Bagay yo dwòl defwa. Defwa lè w kwaze ak yon ti malere k ap mande, ou sipoze ede l. Yow, sa w di a e pa manti non men. Paske menm ou te ka nan plas li menm. M toujou tande granmoun yo ap di lè w wè yon pòv ap mande ou pa ka met nan kwe li, pa kraze kwe li menm. Yow, sa vrèman fè m mal menm. Bòs mwen ap rele m la wi. Wi alo. Ou gen misyon pou mwen? Ah ok, alright. M ap rive sou ou menm. Pa gen pwoblèm. Yo, afè m pa ka rete non menm. Sa k pase menm? Bòs mwen apèn rele m la. Konn bòs mwen konn ap travay misye? Alèz. Misye apèn rele m la, misye di l gen misyon pou mwen. E vre menm? Ebyen rive, rive nan baz menm, rive nan baz. M pa ka rete menm. Ya, fè nou wè pou nou pale menm. Alèz brother menm. Hey, bon. A di patwon an rele misye li di l li gen misyon pou li. Antouka, nèg sa yo depi w tande yo nan baz, e bagay di yo ye, nèg sa yo dilè yo ye. Depi w tande patwon an rele l la la, ou pa bezwen konn sa yo pral jere. Antouka, m ap tann li, ban m ale. Ay m la lontan, m a retounen nan baz pita. Yo menn, depi avan yè menn, se sa k rive nou avan yè a m ap imajine menn. Yo menn, menm mwen, m ap panse de sa anpil. M ta pral rive a yon bout m te di sa talè a menn, bliye m bliye sa wi menn. Yo menn. E dirèk lè n ap byen pase a wi menn, dirèk la, dirèk lè sa misye vin deranje nou djaz. Sa deranje m anpil menn, m ap panse de sa anpil depi lè. Sa fè m mal anpil. Ti jou nou etire pou nou byen pase a menn, se lè a nèg la vin. Yo! Nou gon bagay nou te bliye lòt bò a papa. Yo, nou bliye valiz la wi menn. Nou bliye valiz la, nou bliye valiz la. Shit man, gade yon erè nou fè man. Sandout, jan m te wè bato machwè misye la la, misye pap pa pran valiz la menm. N ap pran l. N ap pran l. Misye ap pran valiz la. Yo, sa. Men tou, m pa si tou. E, ok. Sa n ap fè? N ap chèche yon nèg e nou ap voye l al dèyè valiz la pou nou. Monchè. Tou rele nèg sa ki konn lave machin an nou yo. Monchè, anvan m vin la, mwen ansanm avèk nèg la nou te. Ah, on bon nèg ou ye, on bon nèg ou ye monchè. Misye te ka jere sa pou mwen menm. E yo, sa domine m anpil wi menn, valiz sa gen anpil kòb ladan l menn. Monchè, si misye ta arive jwenn valiz sa, n ap bay misye 10 000 goud chèch. Yes. Paske valiz la gen anpil kòb ladan l. Monchè, bagay nou gen nan valiz la monchè man. Yo, se vye malere a ki vin gate san nou wi man. Yo, nèg la tou sal menn. N ap byen pase menn. Jèlman nèg la fini menn. Li vin fè nou tout fè koulè bèt sa menn. Yo, malgre m te gentan rele nèg la menn. Yo, men misye ap bon. La, la, misye se yon bon nèg, misye respekte lè. Ayi men, nou la patnè pa m. Gentan konnen nou ye mande pou misyon nou ye. Malgre m rele w la men m panse w pap vle koute m, m ka pale, m ka di. Bon mesye, e bòs nou renmen mesye, depi nou rele m mesye, se m mèt ap fè yon travay mesye vin jwenn nou mesye. E bon. Sak pase? Monchè nou rele w la men, e non alò miche, miche di m li rele w dabò. Men son misyon nou gen disponib la. Li tou gen dejan misyon. Non, e misyon an se yon valiz nou genyen ki pèpè. A, si tout fwa ou fè nou jwenn li, n ap ba w 10 000 goud chèch. Ki koulè valiz la? Monchè, yon valiz nwa. Men, li gen yon dal bagay enpòtan nan li. Lajan, yon bann lòt bagay enpòtan ladan. Misyon n ap ba ou kounye a la, n ap ba w ansanm a moun nou te ye a, n ap ba w foto misye. Ou gen foto misye la? Wi, ya, ya. Ah, ok. An mwen foto misye. O ti malere. Bon, ant nou nonbwe n ap byen rale van nou, misye vin debake sou nou, misye vin gate jounen an nan men nou. Kounye a la, nou fache, nou leve, nou bliye valiz la. Kounye a, tout lide nou di, se misye k ala valiz la. Kounye a la, ou gen le devwa pou chèche misye pou fè nou jwenn valiz la. N ap ba w 10 000 goud. Yo wè misyon sa yo menm, sa e sa m fè nou mal. Se sa k fè m rele w la menm. Wè misyon sa yo menm, se yon misyon menm, se li k vin menm. Ti kras kòb sa ban nou twò piti menm, 10 000 dola menm. Bon, dja, nou ap met 3000 goud. 3000 goud? Wi. Pa bliye tou menm, misyon sa, mwen sèl m pa ka chache l. Paske depi se moun ki pran yon bagay, moun sa pa konn kote l fè avè l. Paske se plizyè moun k ap monte sou misyon sa pou yo chache valiz sa. Dja, se si w vle, nou gen 13 000 goud disponib pou fè nou jwenn valiz la. Sa vle di la, se si w vle, misyon lanmou, nou ap ba w 3000 goud nan lajan an. Annatandan, lè w fin fè rès misyon an, n ap ba w rès lajan an. Ebyen, pa gen pwoblèm. M ap pran misyon an pou nou. Ya. E pou mwen? Yo, ou konn se nèg serye w ye menn, ban m sèvis ou ye. Pa ezite monchè. Sa a mwen m ap ba w sa sou de plas mwen. Pa sèlman ba l, devan lajan mwen m pa jwe non. Devan m fin ap misyon sa pou ou, la, la ou an afè a bòs, tande mi. Ki sa w ban mwen la pa ka ret sou yon mèt pou mwen non sa se vi m pral fè pou ou. Ou an afè a bòs. Ki koulè valiz la ankò? Nwa. Ok. Sa k tonbe m ap ba nou. Ya, pa gen pwoblèm. A ou blan pantalon. Nèg sa yo an misyon yo te ye pa fen. Bondye papa m pral chanje vi m atò. Gade, gade, gade. Gade lajan nèg. Woy! Ban mwen konbyen kòb? Ka ban mwen lajan. Mèsi Bondye.